Medam e mesye, se avèk anpil kontantman nou retounen pou jounen 20 mas 2026 lan la, pou nou vin pote pou ou boul fèt sen k ap fete an, pou nou akonpanye ou, pou ka al jwe nan tiraj pa w lan, pou kapab asire yon kraze bòlèt, yon frape djapòt. Si ou tonbe sou videyo sa pou la premyè fwa, ebyen ou sou chanèl lan Boul Peyanm, yon chanèl lan ki toujou bay boul fèt sen di jou, pou kapab akonpanye chak grenn moun, chak grenn abòne al jwe, pou yo kapab asire yon kraze bòlèt, yon frape djapòt. Pa neglije abòne ansanm avèk chanèl lan, bay videyo sa yon like pou kapab ankouraje travay lan, pataje videyo a bay 2 3 zanmi w, ale nan seksyon kòmantè a pou kapab di sen k ap fete an bòn fèt. Mezanmi, nou vin fè yon bagay ki vrèman, vrèman spesyal jodi a. Nou swete ke si ou pa gen chèz lakay ou, pran yon ti bout blòk. Si ou pa gen chèz, pran yon moso wòch oubyen mete dèyè ou atè, pran plim ou, pran kaye ou, vin note boul lan nou vin pataje ansanm avè ou pou kapab asire kraze bòlèt pa ou, frape djapòt pa ou. San nou pa fè twòp dilatwa, n ap antre nan sijè prensipal la, videyo jounen 20 mas 2026 lan la. Ebyen, pou 20 mas 2026 lan la, nou gen yon sen ki vrèman enpòtan, nou gen yon sen ki vrèman spesyal, k ap fete ansanm avèk nou. Ebyen, sen sa a, se Sen Herbert. Sen Herbert, li menm, ki se yon sen disiplin ak meditasyon, ki te chèche verite nan silans ak priyè. Ebyen, Sen Herbert, li reprezante kalm, sajès ak direksyon espirityèl. Li pote enèji pou moun nan ki bezwen pran yon bon desizyon, ki bezwen wè klè nan lavi yo, epi ki vle soti nan konfizyon pou antre nan stabilite. N ap ankouraje w gade videyo an nèt, paske jodi an gen dwa se sèl chans pa w pou ta frape yon djapòt, pou ta frape yon kraze bòlèt. Ebyen, boul lan Sen Herbert vin pataje ansanm avèk nou pou jounen 20 mas 2026 lan la. Premye boul lan Sen Herbert vin pataje ansanm avèk nou se 20. 20 ki se yon boul lan balans ak refleksyon, li ede ou pran yon bòn desizyon san prese. Li akonpanye ou pou ke ou menm ou kapab fè bon chwa, pou kapab genyen kraze bòlèt pa ou. Dezyèm boul lan kraze bòlèt Sen Herbert vin pataje ansanm avèk nou, se 06. 06 ki se boul balans ak refleksyon. Li ede ou pran yon bòn desizyon san prese. Ti pa ti pa l ap mache avè w, men n ap rive kanmenm. Ti pa ti pa l ap mache avè w, men l ap rive kanmenm. N ap pase ansanm avèk twazyèm boul, kraze bòlèt, frape djapòt, Sen Herbert vin pataje ansanm avèk nou. Twazyèm boul lan, Sen Herbert vin pataje ansanm avèk nou o mwayen de chanèl nou an ki se boul lan peyanm, se 27. 27 ki se boul entèlijans ak estrateji. Li mache ak moun nan ki kalkile mouvman yo byen avan yo jwe. Li mache ak moun nan ki pa nan presipite, men ki fè afè yo ansanm avèk disiplin, ki fè afè yo ansanm avèk respè. Katriyèm boul lan kraze bòlèt lan, frape djapòt lan, Sen Herbert vin pataje ansanm avèk nou, se 92. 92 ki se yon gwo boul lan rekòt ak sipriz ki kapab pote yon gwo benediksyon finansye nan lavi nou chak, nan lavi chak grenn moun. Ebyen, yo toujou di sa w seme, se li menm w ap rekòlte. Ebyen, si w te plante papay, ou mèt atann ke w ap va jwenn papay. Ebyen, 92 li menm ki vin fè w konnen ke li se yon boul gwo rekòt ak sipriz de sa ke ou menm ou te seme, de sa ke ou menm ou te plante. N ap pase ansanm avèk dènye boul bonis, kraze bòlèt, frape djapòt, Sen Herbert vin pataje ansanm avèk nou. Ebyen, dènye boul sa a li menm ki se 63. 63 ki se yon boul pwoteksyon ak stabilite, li ede kenbe sa ou genyen an epi fè l grandi. Ebyen, yo toujou di sa k nan men ou an, se li menm ki. pa w, si w pa degaje w pou fè l grandi, ebyen li menm l ap redui. Si w pa degaje w pou avanse avè l, ebyen l ap fè w fè bak. Se poutèt sa, yo fè nou konnen ke 63 se yon boul ki ede w kenbe sa w genyen epi pou fè l grandi. Touswit, n ap antre n ansanm avèk maryaj kraze bòlèt frape djapòt Sentèbè vin pataje ansanm avèk nou pou kapab asire yon kraze bòlèt, yon frape djapòt. Si w rive jiske la nan videyo an, se paske videyo a enterese w, bay videyo a yon like, pataje videyo a bay de twa zanmi w, ale nan seksyon kòmantè a, di Sentèbè bòn fèt, mande l pou l akonpanye w nan tiraj lan. Ebyen, premye maryaj kraze bòlèt lan, frape djapòt lan, Sentèbè vin pataje ansanm avèk nou, se 20 par 06. 20 par 06. 20 par 06. Dezyèm maryaj kraze bòlèt lan, frape djapòt lan, Sentèbè vin pataje ansanm avèk nou, se 27 par 92. 27 par 92. 27 par 92, ki se yon maryaj entèlijans ki rankontre gwo rekòt. Ebyen, twazyèm e dènye maryaj Sentèbè vin pataje ansanm avèk nou, se 92 par 63. 92 par 63. Touswit, n ap antre ansanm avèk loto 3 chif ak loto 4 chif Sentèbè vin pataje ansanm avèk nou. Si w rive jis la nan videyo a, bay videyo a yon like, pataje l bay de twa zanmi w, al nan seksyon kòmantè a, di Sentèbè bòn fèt, mande l pou l akonpanye w nan tiraj pa w la. Ebyen, loto 3 chif Sentèbè vin pataje ansanm avèk nou, se 206 279, 206 279, 206 279. Ebyen, n ap kontinye ansanm avèk loto 3 chif Sentèbè vin pataje ansanm avèk nou pou kapab asire kraze bòlèt pa w, frape djapòt pa w. Ebyen, pwochèn loto 3 chif yo se 926 063. 926 063. 926 063. Nou pran le swen pou nou pataje yo ansanm avè w, pou ou menm pou kapab note, pou kapab byen note yo, pou ka al asire kraze bòlèt, frape djapòt nan tiraj pa w la. Ebyen, loto 4 chif Sentèbè vin pataje ansanm avèk nou, se 20 06, 20 06, 20 06. Dezyèm loto 4 chif Sentèbè vin pataje ansanm avèk nou, se 27 92, 27 92, 27 92. Twazyèm loto 4 chif Sentèbè vin pataje ansanm avèk nou, se 92 63, 92 63, 92 63. Medam e mesye, nou ankouraje w mize ak tèt frèt, mize ak disiplin, mize ak direksyon espirityèl pou kapab asire kraze bòlèt, frape djapòt pa w nan non Sentèbè, nan non Sentèbè, pou ou menm pou kapab asire kraze bòlèt pa w, frape djapòt pa w. N ap mete fen ansanm avèk videyo a. Nou espere ke ou te satisfè de tout sa k te pataje e ke w ava bay videyo sa yon like, w ava pataje videyo a bay de twa zanmi w, w ava ale nan seksyon kòmantè a pou kapab di Sentèbè bòn fèt.